Ariel soti ranfòse. Ariel tèlman konnen l ranfòse, li vire do l la, l soti san pwoblèm. Ariel pa t konnen l t ap vin gen pwoblèm Miguel la. Li vire soti san pwoblèm. Se pandan l deyò a, kounye a la, m tande yon sèl diskou deyò deyò nèt. E deyò deyò nèt la, se pa pèp la ki t ap di l, se gang yo. Se nèg ki lan gang yo k ap di l, nèg, e tout sa yo fè. Pou kont yo? Tout sa yo fè, yo anonse l, yo fè l. Yo anonse yo pral kraze prizon an, yo fè l. Lapolis te konnen, lame te konnen, yo tou lè 2 la. Lapolis, yo fè l. Yo kraze 2 pi gwo sant kaseral peyi a, lan 2 jou. Yo kraze tou lè 2. Yo fè tout moun sove. Kounye la a, yo mache boule tout komisarya k genyen lan zòn metwopolitèn nan la a. San repons de lapolis. Y ap tire sou, alò, peyi a pran nan pwòp pyèj li. Paske peyi a, mwen menm tout tan m konn ap di sa la nan yon emisyon, èpòt la pa t dwe janm genyen bidonvil sa ki ansèkle l. Se pa lòt kote non, se nan bidonvil ki lan èpòt la yo tou ap tire sou èpòt la wi. Se pa pou di w vini yo vini. Pandan ke nèg lapolis yo avèk lame, lè m te di w avan yè a, jou m t al flannen an lendi maten, m al flannen lan Pòtoprens, epi m pase bò èpòt la. M pa mande w kouman w fè pase, paske gen anpil vwa k bloke. Non, m te pase san pwoblèm wi. M pase men m te jwenn anpil polisye, notamman m te wè anpil nèg lame nan lari a. Nèg sa yo te, ti ayoga Gimalari a, m te wè yo okipe l nèt. Tout devan èpòt la, nèg sa yo te la nèt. Nèg yo te nan tout zòn sa a. Kanpe, e nèg lame, nèg lame menm mwen te wè. Se devan BLTS la te gon cha. Men sa pa enpeche nan apremidi, pil bal gaye nan zòn nan. Sa k rive nèg yo ap tann devan, epi nèg yo menm pa dèyè nan bidonvil la, nèg yo atake yo. Ki vin fè ke, alò lè avyon rete yo pa vole la a, e san rezon avyon rete yo pa vole a? Avyon yo pa vole paske yo estime ke yo ka pran bal. De fèt genyen k pran bal. Kon a yo pa ka vole. Sa vle di donk gon bagay ki reyèl ki la a. Kounye a la, on moun annik parèt la, ou di w pran pouvwa. Epi ou pa, tankou m ta di w la, ou parèt la ou pou di bon, nou vin avèk pwopozisyon nou, sosyete sivil, epi oubyen melanje a politik, nou pran pouvwa a. Kounye la a, si w pa jwenn apui kominote entènasyonal la, menm grenn sa ap mete w an dewout. Menm grenn ki mete Ariel an dewout la, y ap mete w an dewout tou. Ou konn sa, ou konn, mwen, bon, mwen prale pi, Roody, mwen prale pi lwen nan refleksyon m nan. Gen de moun ki ap negosye, de lidè politik, je peux les citer, ki kote m ap pale avè w la pa kwè nan fòs de soutyen. Yo pa kwè ladan l. Yo di lapolis la ka jere sa la. Moun yo la. Se de lidè politik ki di l. E mwen ka al nan achiv, m chèche l. M chèche l, m ap jwenn li, m pase l la. Se de lidè politik ki di l. Mentnan, kisa si m di, oke, peyi a nan yon sitiyasyon vrèman konplike, vrèman difisil. Enben, sa k pase? Se kominikasyon. Ou mèt tande tout bagay. Se kominikasyon, wi. Se, non, ou mèt tande tout bagay, se kominikasyon. Sa k pase? M wè peyi a nan yon sitiyasyon difisil. M se lidè, m di m gen pwopozisyon. Kisa ki anpeche m rantre an kontak avèk polis nasyonal la? Kisa k anpeche m rantre an kontak avèk lame? Si se vre w kwè polis la, lame nou gen la a, anbriyon an, li kapab fè fas ak sa ki la a. Sa k anpeche m rantre an kontak avè yo? Alò, bon, bon, si Ariel te tonbe, l te mouri, pouvwa, rès gouvènman an, de tout fason, nou pa wè, nou pa wè ki aksyon, nou pa wè ki aksyon yo mennen. Nou pa wè ki sa yo fè. Sinon, on eta d'urgence. 3 jou couvre-feu ki fini jodi an, k ap fini, ki fini jodi an. Te pral renouvle? Oh, bon, yo te di l li renouvlab. Wi, sa m di w, yo pral renouvle l. Y ap renouvle l pou 3 jou ankò. Bon, mwen menm avè w nou pa konnen. Bon, kòm se konsa yo toujou, yo dwe fè l, li ka, li pa ka plis. Se 3 jou epi ou renouvle l. Mwen menm avè w nou pa konnen si l pral renouvle. Donk, sa n ap, n ap, n ap, n ap espekile. Mentnan, kisa ki, mwen di se kominikasyon. Kisa ki anpeche ou antre an kontak avèk, bon, se yo menm. Se yo menm ki fòs pa rapò a fòs ilegal la. Sa k anpeche m antre an kontak avè yo? Peyi a vrèman nan sitiyasyon difisil. E sa k anpeche m? Ban m di w yon bagay. Vous avez une, des propositions. Mwen, atansyon, m t ap trè. Bon, m al pran konvètisè. M t ap trè enkoyeran ke mwen menm k ap di fòk Ayisyen pran responsablite yo. Epi kounye a la pou m ta parèt nan mikwo a pou m ta gen yon lòt diskou. Mwen menm m ap pale an fonksyon de sa k gen la a. Kounye a la, si yon moun se egare w ye, bagay ki gade w, mwen m pa egare. M pa egare e gade lè Babekyou ap pale pou nou wè. Pou nou wè si nèg sa yo pa genyen plan pa yo nan tèt yo. Pran yo pou enbesil. Pran yo pou enbesil. Nèg yo gen plan, nèg yo konn fòs yo. Jodi a la yo wè fòs yo wi. Paske ni politisyen, ni gwoup moun ki lan franj k ap manifeste sen an, de a chak fwa y ap manifeste lapolis kraze l. Nèg sa yo jiskaprezan mete lapolis an dewout. Ki di mete lapolis an dewout, yo mete gouvènman an dewout. Kounye a gade diskou yo. Menm si menm si nan diskou a gen blòf. Paske yè pandan Babekyou ap mande padon pou bagay li pa lage bagay, Lanmò 100 jou kidnape 3 relijye nan Kwadèboukè. Sa vle di donk ant pòt pawòl Viv Ansanm nan, ant sa l ap di e sa chak gang ki nan zòn pa yo ap fè, e 2 bagay diferan. Ok. Paske tout moun tande yè gen 3 gen 3 relijye antre al pran lakay yo, yo kidnape yo. Se pandan Babekyou fè deklarasyon l yo, y al pran moun sa yo. Sa montre ke pa gen pa gen kontwòl nan bagay sa vre. Annik pa ou bay pwopozisyon w men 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 men. Sa di donk ou gon bagay ou asime. Pa gen okenn moun ki ka asime sa k la. Pèsòn moun. Paske mouvman sa k la e pa mouvman pèp li ye. Mouvman k dèyè do Ariel ki pou jete k ap jete Ariel la li pa mouvman pèp. Se mouvman a zam li ye. E nèg ki gen zam yo, yo pale, yo revandike sa y ap fè a. Tande diskou yo. Sa di donk yo ap vin pozisyone tèt yo tankou aktè. Kon la tout nèg ki panse la w ap vin parèt la epi w annik parèt la w ap fè afè pa w, nèg sa yo ka simen kout zam sou ou. Jan yo fè Ariel kouri a yo ka fè w kouri menm jan tou. Kounye a la, on nèg ki bay pwopozisyon w, ki avan ki aval lapolis wè w genyen? Ki garanti la èske lapolis la pa bay Ariel garanti? Ki sa k ba w menm l ap ba w garanti? E polis, polis avèk la m ap pale a, yo la, èske yo bay Ariel garanti? Tout minis ki nan gouvènman Ariel la la, èske tout pa lan kache? Tout nèg ki te konn ap ranse bagay, gen nèg la ou wè yo fè twit, ou wè tout nèg lan kache? Sa k fè nèg yo lan kache? Paske nèg yo wè lavi yo an danje. Yo pa gen polisye dèyè yo? Yo gen polisye dèyè yo wi. Men tout nèg kache. Paske nèg yo wè lavi yo tout an danje. Paske gon gwoup nèg ki kanpe a zam nan peyi a k met peyi a an defi la depi 4 jou. Nèg yo mete leta an defi. Kon la ki garanti m genyen mwen menm kòm ayisyen m ap annik parèt la avèk menm polis sa menm lame sa pou m di m pran pouvwa a? Ki garanti m genyen? Ah, fò n poze tèt nou kesyon, paske lè w ap di, lè w ap mande kot moun Montana yo, kot moun bagay yo, e yo k ap fè mouvman k nan lari a, e yo k ap fè l? W ap mande kote yo a. Mouvman ap lage Ariel atè la, se yo k ap fè l? Sa di donk, si w vin, si w vin pran l lakay ou, w asime l. W asime ke nèg yo w avè yo. Bon la, si w avè yo, fò w ka amnistie yo. Ou te entèpele Harold li la. Ok. Kèlkeswa moun nan ki vin la a, si w pa bay nèg sa yo garanti w ap ba yo amnisti, kon se de bagay w ap fè pou yo, men nèg yo ap met kout zam sou ou tou wi. Rete. Kounye a nèg sa yo ki konnen ke yo vin se yon fòs yo ye avèk zam yo. Kounye a ki Ayisyen ki kapab vin la a pou di w pral nan palè a la a ou pa gen aval nèg sa yo? Kote w pral pase avèk Ayisyen? 2, gon bagay ki pa janm di Marie Raphaël. E sa k fè m di Elbe se yon soti krab li fè. Mwen menm, anvan m vin nan mikwo gon seri moun m pale avè yo pou m konn sa k ap pase. Polis la desolidarize l de Elbe. Kontrèman avèk sa yon pakèt moun panse. Gen yon bann polisye k pa nan Elbe menm. Bagay wè Elbe pran de twa nèg ki patizan li vin kanpe li fè li fè dayè kominikasyon l la pa menm bon. Sa kominikasyon l la pa menm bon. Li pa li pa yon bagay ki pa menm dire yon minit edmi. Ki 100 pye, 100 tèt olye l chita pou l ta fè yon bon pale avèk popilasyon an. E pa yon kesyon de kantite minit. M toujou di nou. Non, sa di yo 100 pye 100 tèt pa M konnen. E pa sa m ap di, e paske w di li pa menm, li pa menm on minit edmi. On minit edmi. Li 2 minit. Men se pa on kantite minit. Li ka fè on kominikasyon pase nan mwen d'une minute. Paske sa k rive, sa pou moun yo konnen, sa pou popilasyon an konnen, devan Penitansye Nasyonal te gen 9 blende. Ki moun ki bay lòd pou yo fè bak? Gen se bagay moun pa konnen. Kiyès ki bay blende ki te devan Penitansye Nasyonal yo? Kiyès ki bay lòd pou yo fè bak? Gen lòd ki bay, yo di tout moun fè bak. Gen de bagay ke nou pa konnen. Non, men fò w ta timoun piti sèlman pou w pa konprann. Kiyès ki bay lòd sa a? Tout moun fè bak. Moun ki anndan polis la konnen wi. Yo konnen wi. Polisye ki te lan blende yo konn kiyès ki bay lòd la wi. Popilasyon an pa konnen men polisye yo konnen. Kon la ki moun ki te bay lòd sa a? Mande blende yo ki te devan penitansye nasyonal la fè bak. Fò moun ta enbesil sèlman pou pa konprann. Pa gen youn nan prizon yo ki kase. prizon yo louvri. Fò w ta idyo sèlman pou w pa konprann. Sa di, jan nan pran bagay la la, bagay la pa konsa ditou. M wè Moïse aji tankou yon timoun piti, li kouri parèt. Sa pa timoun piti. Sou kouri parèt vin bay pwopozisyon men moun ni bagay. Ebyen jan w fè l la la, a di donk ou asime ke gang yo avè w. Non, jan.